Bon, non mwen se Kisayonn. Alò, jodi a ankò se avèk anpil tristès m vin pale avèk nou. Paske ankò, m wè kidnaping pi rèd, asasina pi rèd nan peyi a. Ou wè la lòt jou, yo tiye yon jèn doktè ki t ap evolye nan peyi a, ki t ap grandi, 34 an sèlman. Epi asasen gentan fè misye pran vòl pou peyi san chapo. Se yon bagay ki tris. Se yon bagay ki pa fè sans. Se vre, moun mouri tout kote, moun mouri nan tout peyi, nan tout kwen mond lan gen moun k ap mouri. Men, se pa yon bagay nan lòt peyi yo tankou nan Kanada. Se pa yon bagay nou abitye avè l, se pa yon bagay k ap pase chak jou la. Men Ayiti se chak jou ou leve wi, gon krim k ap fèt. Bon kisa Ayiti mande nou fè? Ou konprann sa m di w la? Ou bon ou pa bon, yo mete w nan menm sak la. Ou al lekòl ou pa al lekòl, ou nan menm sak la. Ou konprann sa m di w la? Oubyen ou pa al lekòl, ou se gwo otorite, ou nan menm sak la. Mezanmi fò gon chanjman k fèt wi, fò n chèche yon solisyon menn pou bagay sa. E mwen se pou sa m toujou ensiste sou sa. M konnen se lekòl la sèlman ki ka chanje bagay sa. Yon lekòl ayisyen tipik, solid, ou konprann sa m di w lan? Ki pou fè chanjman sa nan nou. Paske gen twòp fristrasyon nan peyi a. Gen twòp hèn. Ou konprann? Gen twòp bay kou, pote mak, sonje k ap pase nan peyi a. E se depi lè w lekòl, wi, depi lè w lekòl tou piti. Ou pa fè pwofesè a anyen, ou rive alè, ou ponktyèl nan lekòl la. Epi nèg la rale rigwaz li, petèt se paske w gon ti jan kanpe mal ou bagay nèg la waw waw pase w de twa kout rigwaz nan do. Tout sa yo se fristrasyon yo kreye, se hèn yo kreye, se bay kou pote mak sonje yo kreye. Kòman nou ka fè, kòman n ye konsa? Poukisa tout twoma sa yo? Tout twomatis sa yo n ap fè sitwayen ayisyen yo sibi, poukisa n ap fè sa? Depi lekòl n ap fè yo sa. Men Kiba la, m pa sonje nan ki atik non, m te wè sa. Ki nòmalman Kiba plase nan youn nan peyi kote timoun timoun lekòl, ou konprann sa m di w la, ke yo mye, ke yo trete timoun lekòl pi byen. Ou konprann sa m di w la, Kiba se youn nan kote yo trete timoun lekòl pi byen. Men Ayiti ta ka plase kòt a kòt avèk Kiba. Hein? Paske pou travay e Félicité Bonheur fè, pou travay Claire Heureuse fè, se menm moun nan, ou konnen l gen anpil non, ou konprann? Claire Heureuse Félicité Bonheur, pou travay e premyè dam sa fè, enperatris la, pou rann timoun yo lib, pou fè kè timoun yo kontan, pou lwa k vote nan ane 1805 pou rann timoun yo kontan. Men nou menm, nou fè timoun yo tounen rèstavèk. Hein? Paran timoun nan bay timoun nan a yon lòt moun, epi pi devan, ou tande timoun nan, yo petonje timoun nan, yo kase men timoun nan, malè fèt, vyòl fèt, yon seri de bagay ke nòmalman peyi a pa bati pou tout bagay sa yo te rive. Yo pa bati pou tout bagay sa yo te rive. Alò se fristrasyon sa yo, avèk le tan ki vin ap ratrape nou, ki fè nou vin delala konsa. Se erè n ap fè nan pase yo ki vin ratrape nou la. Men èske nou ka chanje sa? Mwen m kwè wi, nou ka chanje sa. Ou konprann sa m di w non? Nou ka chanje sa. Li pa janm twò ta pou yon chanjman fèt nan yon moun. nan yon gwoup, nan yon nasyon, nan yon enstitisyon. Chanjman ka fèt. Mwen se pou sa m ensiste sou sa, m ensiste pou yon lekòl ayisyen. Yon lekòl kote, kòmsi m ta di w, timoun yo pale lang yo, yo pa p vini enpoze yon lang etranje sou yo. Pou y ap fòse pale, pou yo pè, pou y ap tranble. Hum? Ki sans li fè? Tankou lòt jou la m ap gade, m felisite Toya, epi kominote nan sid la, kote Aken, nan zòn Aken, kote Toya soti a. M kontan anpil, se konsa sa pase. Se si ke si te gen koupab tou, m kwè ke yo t ap kontinye pwosesis la pou yo te kapab pran desizyon pou pini koupab la. Ou konprann? Bon, se si ke m pa konnen si gen envestigasyon ki fèt pou konnen ki sa k pase. Tankou otopsi a, tankou Toya te di nan envitasyon yo te ba l nan pakè rejyon an, nan Aken, li te di ke paran yo pa t vle pou yo fè otopsi pou timoun nan. Ou wè? So la, gen yon bagay, gen lòt enfòmasyon ke nou pa p konnen apwopo de sa k pase egzakteman avèk Da. Ou konprann? Men, nou vrèman regrèt Da. Enpi, m vrèman kontan tou ke se konsa sa dewoule. Ou konprann? Non Toya lave. Paske ou ka wè kòman timoun yo renmen Toya, kòman yo sote sou Toya, kòman yo renmen Toya. E, sensèman, mwen menm, daprè mwen menm, m plis kwè se kovid, ou konprann, oubyen petèt yon moun nan zòn nan, petèt pa mechanste, gen dwa fè l mal tou, gen dwa anpwazonnen l, pa konnen. Men m gen enpresyon se de bagay sa yo ki pase. Men m pa kwè Toya t ap fè yon bagay konsa. Ou konprann? Enpi de tout fason pa gen prèv ki ka kore sa non plis. Alò se sa, fò n pwoteje, fò n pwoteje, fò n twouve yon lòt solisyon. E solisyon sèlman ke nou ka genyen prezantman la, se yon lekòl ayisyen. Paske twòp fristrasyon, nou fristre twòp. Ayisyen se yon pèp ki fristre. Ou konprann? Li pran endepandans li, gen moun k ap chèche pou kraze endepandans lan. Men nou menm, solisyon pou n fè tou, kòman nou kapab fè pou n konsève endepandans sa? Paske ou santi toujou gen yon moun k ap mare, gen gwoup k ap mare, epi gen lòt gwoup k ap demare. Se konsa bagay yo ye an Ayiti. Yon gwoup ap mare, yon gwoup ap demare. Se konsa m wè sa ye. E zansèt yo ban nou yon bèl peyi. Yon peyi ki chaje richès ladan l. Hein? Zansèt yo lave nou, yo mete nou pwòp. Ayiti se pi bèl rad ke yo te kapab mete sou nou. Men nou kite moun soti kote yo soti, yo sal li, yo tache l. Ou konprann? E nou menm tou, nou aksepte sa, nou aksepte yo soti kote yo soti pou yo vin tache bèl rad sa. Desalin koud. Tant Toya koud pou nou an. Yo dechire l, yo fè sa yo vle avè l. Se bagay ki vrèman tris. Pou nou wè se konsa Ayiti ap pase. Yon gran pèp konsa, yon pèp ki si bèl. Gad kijan n ap deperi. Yon gwoup ap mare, yon gwoup ap demare. Se penyen lage, se lave men, siye atè. Se sa k ap pase avèk Ayiti la. Nou pa wè sa moun yo? E se lekòl ayisyen an k ap ka pèmèt nou elimine tout trèt sa yo, trèt ki anpeche peyi a rete trese, ki anpeche très peyi a rete byen trese, byen bèl, oubyen ki anpeche bèl twal sa, bèl rad sa zansèt yo koud pou nou an, pou l rete pwòp. Se lekòl ayisyen an k ap ka ban nou solisyon a sa. Sinon, n ap kontinye repete menm bagay yo, paske se nou fòme trèt nan lekòl yo. Nou fòme moun ki pa fè tèt yo konfyans, moun ki fè tèt yo konfyans a mwatye. Ou konprann? Se sa nou fòme nan lekòl yo. Paske dayè, ou wè nan envitasyon yo te bay Toya nan pakè a, nan pakè nan rejyon Aken an, paske m pa sonje non pakè a egzakteman. Ou wè, gen yon kote, tout, nan kòmansman, ou wè tout konvèsasyon yo fèt an kreyòl. Paske se sa ki nanm nasyon an. Se sa ki pèp, se sa ki kilti pèp la. Se reflèks sa nou genyen. Lè n kwaze yon lòt Ayisyen parèy nou, se kreyòl nou pale. Gen anpil moun ki pa renmen kreyòl la, mwen menm tou m pa renmen mo kreyòl la, m plis renmen ayisyen, m te ka di se ayisyen ke moun yo pale. Men pou tout moun konprann, ou konprann, pou n ka byen sitiye moun yo, n ap di kreyòl pou lenstan, pou tout moun ka konprann. Ou wè tout moun ap pale kreyòl, y ap poze Toya kesyon an kreyòl, bagay sa yo. Kon yo rive nan pakè a, jij la oubyen komisè a ap pale, li kòmanse t ap pale an kreyòl, apre l ap vin chanje an fransè. Kòmsi w santi se yon bagay ki anòmal konplètman, kòmsi se yon bagay ki pa gen plas li la menm nan sa k t ap pase a. M ap swiv bagay la, men se avèk anpil, kòman m te ka di sa, anpil atansyon m ap swiv sa. Ou wè tout moun se kreyòl, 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 epi komisè a bezwen montre siperyorite l anvè nan sa k ap pase a. Gen kote l ap eseye foure fransè nan bagay la ki pa gen okenn rapò avèk pèp la, ki pa gen okenn rapò avèk kominote Aken an. Se pa ke moun yo pa ta ka pale fransè, moun yo lib pou yo pale fransè, espanyòl, tout lang yo vle pale. Men la, gen yon evènman k ap pase, en, kote ke fransè a pa gen plas li la. Se yon anomali li ye. E pou santi l, misye ap eseye mete fransè a bay, ki pa fè sans. Alò se reflèks sa yo, nou, kòman m te ka di sa, se endividi sa yo, endividi ki sou manti sa yo, lekòl nou gen prezantman la yo fòme. Paske se yon blòf li ye. Se la m ap di w, zafè mare demare a, li pwisan anpil an Ayiti. Ou konprann? Li pwisan anpil. Imajine w, nou fin fè Bwa Kayiman avèk kilti pa nou. Avèk lang nou, avèk tanbou nou, avèk sa nou ye, avèk sa k nan nanm nou. Vodou mete tout tribi yo ansanm, tout tribi yo ansanm, pou nou pale de sa k fè nou mal, epi pou nou pran yon desizyon, epi pou n al chèche, pou n fè aksyon, pou n al chèche solisyon. E nou jwenn solisyon an vrèman, ou wè 1804, se solisyon konplè, e se bèl bagay. Men kounye a prezantman la, ki solisyon ke n ap chèche? Ki solisyon? Ki solisyon? Paske gen anpil pale ap fèt, mwen depi piti m tande moun ap pale, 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 pale. Men kounye a la, moman rive pou n twouve de solisyon, epi ane a fenk kòmanse. Ane a fenk kòmanse, fò n kòmanse twouve de solisyon. E li vrèman dekourajan, paske ane a kòmanse, nou wè se asasina, yo tiye yon doktè, yon jèn doktè, 34 an menm. 34 an, jèn gason. Kisa l fè moun pou yo touye l la? Se sa k rele yon gwoup ap mare, yon gwoup ap demare. Nèg la ap etidye menn, pou l pote solisyon pou kominote l, pou l pote solisyon pou tèt li, pou fanmi li, pou peyi a. Epi nou menm nou twouve sa pa ase pou n di l mèsi bokou paske l ap ban nou sèvis, nou pito touye l pa jalouzi. Oubyen nou kite yon konpetitè, ou konprann, ba nou zam, ba nou lajan, nou elimine l. Èske l fè sans? Men non, li pa fè sans. Li pa bon. Paske w panse a tèt ou sèlman. Paske w konnen 10 000 dola pou tiye miche a, l ap antre nan pòch ou enpi kominote a pa gen sèvis ankò. Kominote a kraze, madanm li p ap ka wè l ankò. Pitit li p ap ka wè l ankò. Pou 10 000 dola, pou 15 000, 20 000 dola, 100 000 dola, mesye, nou pito tout moun mouri nan peyi a, men. Pou w ka manje pou kò w. Li pa bon, li pa fè sans, fò n chanje sa. E semèn pase a la, m pale de sa, m di mesye, pa kite moun ban nou kòb pou n al asasinen moun ki bon. Paske si n ap plede asasinen tout sa ki bon nan peyi a, nou p ap gen anyen ki bon ditou. N ap chèche sa ki bon, nou p ap ka jwenn. Paske yo peye nou pou n elimine yo tout. Alò, frè m ak sè m yo, pran konsyans sou sa. Pran konsyans sou moun k ap, lè n trese, lè n koud twal la, lè n lave rad la, hein, pou mete sou do timoun nou. Gon moun, lè n tann rad la, ou konprann? Oubyen lè pitit nou ap mache avèk fyète, avèk rad li sou do l, rad ayisyen an ki byen koud la, hein, rad don libète a, lanpir, anpir, anpir Ayiti a, gran don libète a, lè nou mete rad sa sou nou, nou chèlbè, men gen moun ki kache nan kwen avèk ze nan men yo, avèk kaka poul nan men yo, avèk labou nan men yo, ki kache nan kwen, se sa y ap veye sèlman. Moun k ap mache avèk fyète ayisyen nan yo, pou yo voye bagay sa yo, pou yo sal rad la. Ou konprann? Ke zansèt nou koud nan mezi nou, pou n viv byen, pou n viv alèz la. Gen moun se sa yo la pou yo fè, pou sal rad sa. E Geffrard, prezidan Geffrard, an 1860, 62 yo, ki siyen konkòda, se, ou konprann, se sal li sal rad sa la. Gen moun k ap mare, gen moun k ap demare. Gen moun k ap kòde, gen moun k ap dekòde. Ou konprann? Li vrèman tris. Imajine w pou Geffrard gen kran pou l siyen konkòda menm. Li vrèman tris. E se tout bagay sa yo ki mennen nou la. Alò Ayisyen, nou konn sous pwoblèm yo. Nou konn kote pwoblèm yo soti. Fò n al chèche, fò n al nan sous pwoblèm nan, epi nou korije pwoblèm nan. Si senp ke sa, li se pa yon bagay ki konplike. Pwoblèm konkòda nou konn kote l soti, se Geffrard k siyen konkòda nan ane 60 yo, enben n ale nou elimine konkòda. Kounye a tout lekòl sa yo, nou transfòme yo, nou pa kraze yo fizikman non. Men nou chanje sistèm dansèyman, nou mete l yon sistèm dansèyman ayisyen. Kote ke pou nou redrese Ayisyen ki kwochi, paske jan n ap mache la nou kwochi. Nou gadja, nou fristre, nou fou. Sa se bagay moun fou n ap fè. Paske n ap tiye pwòp tèt nou, n ap kidnape pwòp kouzen, kouzin nou, pwòp frè ak sè nou, pwòp manman, tant nou. Li tris. Sa vle di fò n fè yon lekòl pou korije tout bagay sa yo, tout hèn sa yo, tout fristrasyon sa yo ki genyen an, tout trèt sa yo ki genyen nan pèp la, nan nasyon an. Ap toujou gen trèt, tout kote gen trèt. Men, fò n fè yon fason pou n diminye nivo trèt la a nenpòt 95 pousan. E se yon lekòl ayisyen sèlman k ap ka ban nou sa. Pa gen lòt solisyon non. E men fò n kòmanse kounye a. Se pa sèl pale non, fò n kòmanse kounya. Kòmanse ap ekri, atis kòmanse ap konpoze pou twouve de solisyon de pwoblèm yo. Menm jan Toya kòmanse, menm jan anbasadè Mali kòmanse, menm jan anpil lòt moun nou pa konnen, men ki kòmanse. Menm jan mesye konpa yo ap chante an kreyòl. Ou wè tout mizik ayisyen, se an kreyòl li fèt. Nou konprann? A nenpòt 95, 97 pousan. Nou konprann? Se mizik kreyòl, moun yo chante, atis yo chante an kreyòl, enben se menm jan. Fò lekòl yo tou, yo fèt an kreyòl. Fò gon edikasyon pou aprann nou renmen tèt nou, pou n pa trèt. Pou lè nou rive yon kote, oubyen lè n ap, lè n responsab yon enstitisyon ki renome, ki gen prestij, nou pa oblije pale franse pandan ke tout majorite moun ki anndan bagay la wè se kreyòl y ap pale, ou menm ou soti kote ou soti tankou yon ekstraterès, ou pral depoze de twa fraz an franse pou demake w de popilasyon an. Pandan se tan, ou menm jan avèk nou, ou konprann sa m di w la? Pandan se tan ou menm jan avèk nou, ou sanble menm jan avèk nou, nou sanble menm jan. Poukisa ou pral fè demakasyon sa la? Li vrèman lèd. Alò, m ap kite nou konsa, enpi m swete nou twouve de solisyon a pwoblèm sa yo k ap pase la. Ok? Pòte nou byen, non pa m ankò se Kisa Yonn, enpi m renmen nou anpil e m swete nou twouve solisyon a pwoblèm Ayiti. Mèsi anpil, bon wikenn, babay.